Bonjou lemond, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Nou di w byenvini yon lòt fwa ankò sou chèn pa w la. Tankou w konnen l deja, Dappiyanp TV se ma connaissance au service du monde. Nou remèsye w pou gran efò w ap ede nou fè nan like, kòmante, abòne e toujou pataje enfòmasyon nou yo avèk lòt moun pou yo kapab gen chans enben wè chèn sa. Se yon plezi pou nou. Nou di w mèsi anpil e mèsi paske ou chwazi Dappiyanp TV pou ba w enfòmasyon. Bon jan enfòmasyon. Sa fè nou plezi. Jodi a nou pral pale de gwo zen nan la repiblik, zen nasyonal tankou entènasyonal. Youn nan pi gwo zen k ap fè aktyalite la a se, enben, minis afè etranjè a Claude Joseph, ansyen premye minis AI sou prezidan Jovenel Moïse ki te mouri asasine lakay li 7 jiyè pase a. Enben fwa sa a, Claude Joseph li menm, li foure dwèt li yon lòt fwa nan tou nannan je Repiblik Dominikèn. Se gwo koze, nou pral pale w de sa. E yon lòt bò, nou pral wè kòman bandi li menm li fè Ayiti kontinye ap fonksyone. Tout sa yo avèk anpil lòt, ou pral jwenn yo sou Dappiyanp TV nan yon ti tan. Men pa bliye, si w poko abòne ak chèn nan, Fè sa pou w ka toujou jwenn enfòmasyon n ap lage yo an premye, w ap jis aktive ti klòch la. N ale, n ap tounen nan yon ti tan. Nou tounen pou nou kontinye avèk enfòmasyon yo pou ou. Mèsi paske w se abòne fidèl Dappiyanp TV, ou rete la avèk nou toutan w ap ban nou sipò w pou nou ale vè lavan. Enben, la a, minis afè etranjè a Claude Joseph, li foure men l nan pwa oubyen nan je dominiken yo yon lòt fwa, sa ki lakòz dominiken yo nan yon ti tan la a pral voye pye tankou milèt ki mal donte. Wè, tankou bourik Senegal. Se konsa, enben, nou panse nou ta dwe bay mo sa a fòs, ba l non. Men, anvan nou devlope tout enfòmasyon sa yo pou ou, Claude Joseph k ap frape fò nan politik ayisyèn nan, sitou sa ki gen pou wè avèk diplomasi. Kiyès Claude Joseph ye? Poukisa anpil moun jiskaprezan pa ko bay Claude Joseph fòs, pa asiste l, pa ede l pou l mennen, enben, bak, ann di politik etranjè, afè etranjè a, oubyen politik diplomasi a, oubyen fè diplomasi politik Ayiti a yon lòt fason, yon fason ki ta kapab ede Ayiti pran yon fòs devan kominote entènasyonal la, pi presizeman jan Dominiken ap trete Ayisyen nan dènye tan yo la a. Enben Claude Joseph li menm, se yon nèg ki gen anpil fòs, anpil kouraj. Men ou konnen ann Ayiti, tout sa moun fè se piti ou ye, enben anpil moun dèfwa konn tante rele nonm sa a Ti Claude. Men èske se pou desann valè l oubyen pou ba l valè? Anpil nan moun sa yo se pou desann valè l, pou te demontre ke enben Ti Claude se pa anyen serye l t ap fè konsa, paske li pa gen bout bannann sa a nan asyèt li. Men ta sanble nonm nan pa piti ditou non, jan m wè la a. Ann pale w de Claude Joseph. Enben Claude Joseph li menm, li fèt nan lane 1960 yo konsa. Se yon nèg ki apeprè gen 61 lane yo. Misye pa janm chanje nasyonalite l, li se Ayisyen natif natal. Lè Joseph Jouthe li menm li te fin kite pouvwa a kòm premye minis tankou w te konnen l lan, enben, lè sa a Claude Joseph li menm li se te minis afè etranjè, li te vin ranplase nonm sa a kòm premye minis AI nan tèt Leta a, nan tèt yon gouvènman tou nèf. Ben, ta sanble Jovenel Moïse te fè jenn gason sa a anpil konfyans. Se yon nèg ki gen edikasyon. Misye te fè inivèsite l, pami yo nan inivèsite Long Island, nan peyi Lèzetazini. Se pa yon nèg ki gen pati politik. Se yon nèg k ap fè politik endepandan. Se yon jenn gason de kouraj, yon nèg k ap travay, enben, pou l wè kòman l a ede peyi a avanse. Men ta sanble, Claude Joseph li menm li vin fè anpil ènmi pandan li vin chèf la. E ènmi sa yo se akoz asasina prezidan Jovenel Moïse 7 jiyè pase a, lè n konnen jan sa te pase. Enben, misye te pran fòs ak kouraj li pou l te travay pou prezidan Jovenel Moïse ta goute yon ti kal jistis. Men se pa prezidan Jovenel Moïse ki bezwen jistis, se peyi Dayiti, se fanmi Jovenel ki ta renmen konnen kòman enben yo asasinen frè sa a lakay li, yon prezidan larepiblik. Se gwo bagay. Enben, Claude Joseph li menm, li foure dwèt li nan pra Repiblik Dominikèn yon lòt fwa, tankou n sonje sa k sot pase dènyeman la yo, lè Claude Joseph li menm, li te di Dominiken yo, se pa sèl Ayiti ki gen kote y ap touye moun, yo menm tou lakay yo pa fin bon pase sa. Enben, anvan w retire bout bwa k nan je vwazen an, gade pou wè si w pa gen yon gwo bout manch bwa nan twou je w. Dominiken yo te fache anpil e sa te lakòz yo depòte Ayisyen pa bann ak pa pakèt, menm fanm ansent pa t epanye. Enben, fwa sa a, Claude Joseph li menm, li fè konnen ke Enben, Jovenel Moïse t ap travay pou l te pran dlo nan rivyè Masak pou ede Ayisyen yo fè manje. E li deklare nan yon lèt li voye bay Premye Minis Ariel Henry ke travay prezidan an t ap fè a se pou ede pèp ayisyen an e anyen pa dwe fè l kanpe. Li pa dwe pran presyon nan men la Repiblik Dominikèn Paske enjerans Repiblik Dominikèn pa gen dwa janbe fwontyè a pou vin fè yo konnen ke yo pa ka fè kanal sou rivyè a pou fè manje lakay yo. E tankou n konnen, an Repiblik Dominikèn, manje ap fèt pa bann ak pa pakèt. Sa k rele bannann, mayi, patat, pwa, yanm, sa yo se lakay yo nou kòmanse ap achte yo depi kèk tan paske yo menm kantite yo pwodui a, li tèlman anpil, Ebyen, yo genyen pou yo vann nou. Mezanmi, èske pèp ayisyen an dwe sipòte Claude? Wi. Nou konsidere fòk nou gen yon nèg nan tan sa yo la a ki kapab di, ki kapab fè kèk bagay avèk la Repiblik Dominikèn, paske nèg yo la a y ap voye pye, yo fè sa yo vle, lè yo vle, jan yo pito. Pa gen moun ki ka di yo anyen. E ta sanble ameriken yo la a, yo pa twò sou nan koze ayisyen, paske lè w sonje jan ameriken yo te trete ayisyen yo anba pon Texas, sa vin fè yo pa ka di twò gwo bagay, paske lakay yo, bagay la pa dous tou pou ayisyen. Enben, lòt bagay Dappiyanp TV vle fè w konnen, isit Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn se sou Ameriken y ap kopye, se sou Ameriken yo pwize pou yo fè politik lakay yo. E depi w wè Ameriken fè yon bagay, sitou avèk sa gen ki gen pou wè avèk migran, enben ou mèt tann Repiblik Dominikèn pral bay replik la. E replik sa Ayisyen ap viv isit an Repiblik Dominikèn kounye a, se replik sa ki sot pase anba pon Texas la. Bagay la li rèd anpil. Pa bliye abòne avèk chèn Dappiyanp TV a. Konsa w ap jwenn tout enfòmasyon nou lage yo lè nou lage yo. Yon lòt bò, bandi kontinye ap fè layin ann Ayiti. Enben, yo t ap klewonnen nan laprès 400 Mawozo, li menm, li te mande 17 milyon dola pou libere 17 ameriken l te sanble gen anba men l. Men ta sanble, jiskaprezan, anyen pa janm fèt, oubyen èske te gen ameriken vre? Se kesyon tout moun ap poze. Paske ameriken li menm pa di anyen. E nou vin wè, Enben, 400 mawozo, depi lè lapolis te fè yon rafal katouch sou yo, e yo te menm ap klewonnen, enben, nonm sa a, li pran katouch, li prèske mouri, nou pa tande bri nèg sa yo. Ta sanble lapolis, enben, kòmanse ap gen kontwòl sitiyasyon an. E si se konsa, enben, lapolis la merite sipò. E nou menm nan Dappiyanp TV, nou bay lapolis la tout sipò pa nou. Ou menm ou rete pou sipòte polis nasyonal la, pou nou wè kòman nou ta fini avèk zafè gang ann Ayiti, epi kidnaping k ap fin apovri tout pèp ayisyen an. Bagay la rèd, li rèd, li grav pase aksan grav. Ayiti vin moun pa ka fè anyen ladan l, moun pa konn si pou moute, si pou desann. E prezidan dominiken an te fè yon tweet dènyeman an pou l fè gwo frekan l avèk Ayiti, byenke n wè Ayiti pa t reponn, lè l te di l menm lè yon moun ta bezwen pale avèk yon chèf ann Ayiti, ou pa konnen kiyès ki chèf, si se bandi, enben si se leta. Men ta sanble li gen yon ti kal rezon tou wi. Men ou konnen, ou pa ka foure dyòl ou long konsa nan zafè peyi etranje, paske chak peyi yo, yo gen fòm pa yo, yo gouvène. Enben, pa bliye, nou menm, nou se Dappiyanp TV, ma connaissance au service du monde. Pa ale san ou pa kite like la pou nou. Paske nou konnen w ap renmen travay la. N ap enfòme w, ou menm jis fè kè nou kontan. N ale babay, n ap tounen.